Salut tout moun. Jodi a n ap prepare yon te pou ou. Si w fèk tonbe sou chanèl nou an, pa bliye pataje l pou nou silvouplè. Pou nou prepare te sa a pou ou, n ap bezwen yon kafetyè ki genyen demi lit dlo, epi n ap gen bezwen yon zonyon vyolèt, n ap gen bezwen yon sitwon, epi yon tèt lay. Epi nou ap ajoute jiwòf. E nou ap bezwen siwo myèl. Kounye la, nou pral mete dlo a bouyi nan dife. Pandan dlo a ap bouyi, timoun, dlo a bouyi. Nou pral pran zès sitwon an. Nou pral pran po sitwon an nou bezwen, po sitwon an. Se po sitwon an nou bezwen. N ap mete tout bouyi ansanm. N ap koupe zonyon an, n ap pran yon mòso zonyon. Epi n ap pran yon ponyen jiwòf. N ap pran yon ponyen jiwòf, n ap mete tout bouyi ansanm nan kafetyè a. Epi apre, n ap kite l bouyi. Lè li fin bouyi, epi kounye la, nou menm tou, nou pral kite l fè yon 15 a 10 minit byen bouyi. Nou ap montre w zonyon an vrèman pike nan di m, timoun. Wè, n ap koupe l byen. Epi nou ap ajoute tout, mete l bouyi. Nou ap mete zès sitwon an, po sitwon an, timoun. Si w fèk tonbe sou chanèl nou an, tanpri, pataje l pou nou. Di nou ki kote w ap gade nou. L ap fè nou byen anpil. Pa bliye kite yon like pou nou. Si w se yon moun k ap soufri avèk tansyon, ou pa menm bezwen al achte medikaman chak maten. W ap pran medikaman chak maten, fè sa. W a ban m rezilta. Èske nou wè kòman li bèl? Mwen koupe tout, kounya la, li pral bouyi. Apre l fin bouyi, nou pral bwè te. La, nou kite te a ap byen bouyi. Si w ta renmen fè yon jan de remèd konsa pou jere sante w, sa p ap koute w anpil lajan pou fè sa. Li pi bon pou ou paske w ap bwè medikaman chak jou. Sa pi bon, sa se remèd natirèl, ok? La timoun, te a pare. Nou pral bwè te. Si w se yon Ayisyen, toujou flote drapo nou an. Drapo nou an se fyète peyi nou. Malgre tout pwoblèm Ayiti genyen, men nou se Ayisyen. Kèlkeswa sitiyasyon, kèlkeswa malere, kèlkeswa rich ou pòv, nou se Ayisyen. Flote drapo nou an, ok? Nou pral kòmanse bwè te nou te prepare pou ou a. Si w renmen videyo sa a, pa bliye ba l yon like pou nou. Pataje l pou nou, pou plis moun k ap soufri, pou plis moun ki gen tansyon, lè maten k ap pran medikaman, ebyen pou yo kapab fè menm sa mwen fè a tou, pou jere sante yo. Pa bliye, si w gen paran w ki te pase mizè avè w, pran swen paran w. Ede fanmi w pou li kapab avanse. Si w ap viv nan lòt peyi, eseye pataje avèk sa Bondye beni ba ou. Lè Bondye ba ou, ou bay, ou resevwa plis. Pa panse w ap viv la epi ou byen ere. Demen si Dye ve, lè peyi sa a pa vle wè w ankò, w ap retounen lakay ou. Toujou panse kreye yon bagay nan peyi w oubyen jere fanmi w pou demen si Dye ve pou kapab rekonpanse sa ou te fè. Ou menm k ap viv nan Ozetazini, pa lage paran w yo nan nursing home paske yo te pase mizè ansanm avè w pou abandone yo. Mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m ap jere paran pa m yo, paske yo te pase mizè ansanm avè m. Si w te renmen videyo m sa, ki te li kapab fè w byen anpil, ebyen ba l yon like pou nou. Nou pral bwè te. M te kontan ansanm avè w jodi a. N ap kontre nan yon lòt videyo ankò. Bye bye, à la prochaine.